Hello mes amis, kòman nou ye? Se zanmi nou Philo. M pase la jodi a pou m jis di nou on ti bonswa, kòman nou ye, paske semèn sa yo, akoz sitiyasyon peyi a ap travèse, m pa ka fè bèl ti videyo, m pa ka pote konsèy, paske jan sitiyasyon yo ye la, pa gen moun ki vrèman gen tèt pou ap ri, bagay sa yo, tout moun strese, tout moun vrèman sitiyasyon sa yo vrèman, menm si on moun ou pap viv Ayiti, men depi se Ayisyen ke ou ye, depi peyi ap travèse yon moman difisil, kèlkeswa kote w ye, sa strese w, sa fè kè w pa kontan, paske lè w ap gade, w ap imajine frè w, sè w k ap dòmi nan lari, lapli mouye yo, solèy seche yo, yo pa gen manje pou yo manje, yo pa gen rad, yo pèdi kay yo, gen sa ki mouri, yo pèdi pitit yo, yo pèdi fanmi yo. So, sitiyasyon sa yo, y ap strese w, y ap fè kè w pa kontan. So, lè w ap imajine gen nan yo k ap di Bondye bliye yo, èske se yon bagay Ayiti fè ke y ap peye? Se pa Bondye ki bliye nou, se pa anyen nou fè ke n ap peye. Se malerezman pou nou, malerezman pou Ayiti, gen de fay ki pase anba tè a, so a nenpòt moman ka toujou gen tranbleman de tè, so se nou menm ki pou aranje nou, se leta ki pou pran responsabilite l pou l kapab anpeche moun yo konstwi anachik, pou kapab anpeche moun yo fè kenpòt sa yo vle, epi tou se leta ki pou pran responsabilite l pou kapab pase moun yo lòd men kijan pou yo konstwi kay yo parasismik pou lè gen tranbleman de tè pou pa fè twòp dega lè gen tranbleman de tè anpil moun pa mouri lè gen siklòn tou pou yo fè kanal pou dlo kapab desann se leta ki pou pran responsabilite l pou kapab fè jan de bagay sa yo bon se pa pou sa m pase la jodi a mwen vini la pou m kapab mande nou kèlkeswa moun ki gen yon fanmi oubyen yon zanmi nan kote ki touche yo Si Bondye beni w ou gen posibilite ou kapab ede yon frè, kèlkeswa jan w kapab la piti tankou gwo ede yon frè, ede yon sè ki nan bezwen. Si w gen anpil posibilite ou ka fè tankou lòt moun yo ap fè, tankou atis yo ap fè e achte anpil bagay, ou ka fè sa, fè l, l ap byen bon, l ap ede yon lòt moun. Sitou ou pa ka fè sa e jan lòt moun yo ap fè a, mande yon zanmi èske l gen moun ki te touche, si moun nan di w wi, menm se 50 dola, 100 dola, jan ke ou kapab ede yon moun, ede yon moun ki nan bezwen. Bon, menm si w pa te konnen pèsonn moun nan zòn sa yo ki touche a, bon, se, an nou di nan moman an la, se prèske laplipa, prèske tout Ayiti ki nan bezwen. So chèche yon moun ki nan antouraj ou, yon moun ki nan fanmi ou, paske peyi a, an nou di, pa gen travay, tout aktivite prèske kanpe, tout moun yo pa gen leta, kòmsi moun yo nan bezwen. Chèche yon moun ou konnen ki nan nesesite, yon ti fanmi, yon ti zanmi ki nan nesesite, eseye voye yon ti bagay pou moun sa, tout moun k ap viv nan peyi etranje, eseye voye yon ti bagay pou moun sa yo, beni yo nan sa ke w genyen, jan Bondye beni w, beni yon lòt frè, ou ka ba yon frè manje pou yon semèn, 2 semèn, kèlkeswa sa l te ka ye a, piti kon gwo, bay piti pa di chich, li te mèt se 50 dola, chèche yon moun pou kapab bay yon ti èd, pou kapab ede yon moun. Epi, yon lòt bagay m pral di la, m konnen gen moun sa ka fè kontan, konsa tou gen moun sa ka deranje. Lè yon moun voye yon 50 dola pou ou, menm si l piti, pa di konsa, oh, ti 50 dola sa, sa pa anyen, bay sa yo, oh, 50 dola pa ka fè anyen. Wi, 50 dola pa ka fè anyen paske lavi a chè, lavi a di. Se pa sèlman Ayiti, se tout kote lavi a di, tout kote lavi a chè. Ozetazini chè, Chili, Brezil, kèlkeswa kote gen Ayisyen, Sendomeng, tout kote lavi chè, tout kote lavi di. Lè yon moun voye yon ti 50 dola pou ou, apresye ti 50 dola, menm si l piti, m di sa deja, apresye l. Rele moun nan nan telefòn, di moun nan mèsi bokou, tèks li yon ti mesaj, di l mèsi bokou, mwen vrèman, vrèman apresye sa, remèsye moun nan, pran sa an konsiderasyon. Paske lè moun nan voye 50 dola pou ou, se 50 dola li kite l ta pral peye bil li, li voye l pou ou. Se aktivite l li kite li menm li voye l pou ou. Se 50 dola pa dòmi, se 50 dola san moun nan li pa dòmi, li travay di pou l fè. Se 5 èdtan kanpe nan Walmart, se 5 èdtan nan nursing home. Se 5 èdtan ap fè tout vye travay ou te ka konnen, 5 èdtan ap ranmase fatra, oubyen si se kote ki fè frèt, oubyen se 5 èdtan moun nan ap ranmase snow. So se, lè w wè moun nan voye 50 dola pou ou, 50 dola sa reprezante anpil, anpil pou moun nan. Si moun nan gon bon djòb, bon, lè moun yo fenk vini, yo pa gen bon djòb, se ti 50 dola yo ka voye pou ou, se yon pakèt afè l ye. Si moun nan te gen yon bon djòb kote li pa t ap fè vye travay, li te ka voye plis. Men 50 dola w wè moun nan voye pou ou a, pran sa an konsiderasyon. Remèsye moun nan, di l mèsi bokou, ou vrèman, vrèman apresye ti jès la l fè ansanm avèk ou a. Pa gade ti 50 dola a non, men gade jès ke moun nan fè ansanm avèk ou a. So konsèy m ap pote pou nou jodi a, chèche yon zanmi, chèche yon fanmi ou konnen ki nan bezwen, fè yon ti jès ansanm avèk li, voye yon ti bagay pou li, beni yon lòt moun, mete manje nan veso yon lòt moun pou 2, 3 jou, yon semèn, selon mwayen ke ou genyen. Epi moun ki resevwa èd yo tou, lè yon moun voye yon ti bagay pou ou, sonje pou kapab remèsye moun nan, sa vrèman, sa trè trè enpòtan, paske gen moun mo mèsi pa egziste nan vokabilè yo. Ou mèt fè moun nan kado, se kòmsi rien n'était, yo pa janm di mèsi, yo pa janm di anyen. Apresye sa, montre moun gratitid, montre moun ke ou rekonesan. Lè yon moun fè ou yon kado, whatever l te gwo, whatever l te piti, sonje pou kapab remèsye moun nan. Depi yon moun voye yon ti bagay pou ou nan moman an la, pran telefòn ou, di moun nan mèsi bokou, ou vrèman, vrèman apresye sa, e ou vrèman kontan dèske li te voye yon ti bagay pou ou, li te ede. Remèsye moun. Epi se la ke m kite nou jodi a ansanm avèk ti videyo a. Se si ke n ap wè lòt semèn pou yon lòt ti videyo. Bye bye!